M se yon nèg trè senbolik. Trè, trè, trè senbolik. Senbòl e gen anpil pouvwa nan lavi m. E m ap pale, lè m di pou mwen menm, se paske m se youn nan moun ki chwazi non an tou. Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di ke non an pa chwazi anoden. Se pa konsa nou chwazi. Ekriti Zafèm nan, li pote yon pakèt bagay. Pa egzanp, si w gade ou wè Z. Majiskil. Wi, majiskil. W ap wè. Kominikasyon grafik, en. Wi. Ou pral wè yon bagay la. Wi. Li se yon pye palmis. Wi. Nan tradisyon lakay nou, pye palmis vle di fè kote. Konprann sa m ap di a? Pale kreyòl klè avè w plat. Depi pye l palmis yon kote, li fè, li reprezante, sa vle di kote sa a, l ap kreye espas pa l pou l egziste. Trè byen. So, se pou sa ou wè sa a ladan l. E Z, li gen anpil, pou moun ki konnen. Konotasyon. E pou moun ki konnen nan mond ezoterik la, li gen anpil fòs ke l. Ou di moun? Moun? Mond ezoterik la. Ok. Moun ki konnen, ki konprann kilti yo, ki konprann plizyè lòt kilti. Yo konnen ke non sa pote anpil, anpil chaj, anpil chaj denèji. Wè. E m pa pral elabore pou m di m ba moun yo tout sekrè zafè m paske sa sa se pou yo vre. Men e wi, nou se de moun ki trè senbolik. Pa egzanp, wè Savalou soti le 17 oktòb. Se dat yo tiye Jan Anperè a. Swiv yon post m te fè, m di Zafèm se yon flè ki pouse sou kadav papa l. E se trè senbolik pou nou. E. E se yon dat n ap veye lontan. Yeah. Bien sûr. E pa gen anyen nou kwè ki fèt, ki sipoze fèt e nenpòt kòman sou latè. Bagay yo sipoze gen e respè, le respect des principes. E nan sans sa, nou respekte. Nou respekte lwa yo. Nou respekte lwa, prensip. Nou pale de prensip.